machin. Ki bagay? Ou sot wè, ou sot wè zam, ou sot wè zam, ou gentan fimen, ou gentan nan pil bagay pou la fimen. M prèske p ap zanmi w ankò, wi, nèg. Nou pa ka pa zanmi, men fò tande tout tan, tout konprann sa m di w la. Fon ti imajine. M pa ka imajine. Kisa? Ou sot wè nèg ki kenbe gwo zam? Nou tande gen sa tou, men se pa pou rezon sa k fè m vin la. Rezon k fè m vin la. Ou sonje moun Pato te mete m nan foto a, papa? Pato te mete m, papaw, men nou konnen m, papaw. Ki papa? Papaw, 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 sa te mete m nan foto a, se li m sot wè nan baz la, men se li k ap tèt baz la, wi, frè. Papa m ou di ou sot wè nan baz? Wi. Ki an tèt baz? Li menm ki an tèt baz la, tout bagay nèt. Ann ale, ay mete m nan baz la. Non, tande, tande, tande. A, ou mèt tou mete m nan baz la. Tande, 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 pou w ka mete m nan baz la konsa. Mwen, m se yon senp ti sòlda m ye. Apèn lè w vin avè m. E nan rèn ti papa nan pakèt pale anpil ki fè yo aksèpte m. Ok, mwen m poko ka kouri antre ansanm avè w konsa men fò n byen jere bagay yo. Paske ti sòlda m yo poko gen anyen sou mwen menm. Se li mwen. Wi, m wè w toujou menm jan, m panse bon, m panse se kèk. Non. Papa m ou di wi. Papa w jou tande l la. M gen m rive m tèlman sezi. Bon men m kote. E kòman w fè wè se li? Non, mwen wè foto te bon. Lè m imajine vre, lè m gade m wè se misye. M tèlman skèp m kesyon poze m di pa anyen. Ok. Tande, m ap ka al ansanm avè w, men se pa kounya m ka al ansanm avè w. Paske w konn se yon senp ti sòlda m ye, m poko gen anyen sou mwen. M nan ay bay yo. Ok. Se yon ti chat m fè m kouri vin esplike w sa la. Ok. Yo, anben de tout fason, kilè w ap mete m? Pita? Bon, sa ka toujou rive m mennen w pita, men nou pa ka tèlman twò prese pou sa. Ok, epi pou m mennen w tou, gen yon pakèt mouvman fò w fè la. Lè w rive anndan, fò w montre nèg yo ou nòmal, fò w fè djip, fò w nòmal, epi lè w rive anndan, fò w mete yon sans ki nòmal, ki nòmal. Di m kilè m, epi w di m se ti chapo pou w vin la menn. Wi, m pete, m vin di w sa, m kouri m vin di w sa. M pa ka fè tèlman reta, m kouri vin di w sa. Papa m wi, papa m wi. Jan m bezwen misye la. M pa ka ba w manti. Yo, enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, si ou se bon zanmi m sa m deja konnen. Enben de tout fason, ke tout fason, ou mèt kreye yon fason m pa konnen kijan w pral jere pou mwen pou fè yo pran m nan baz la frè m. M regrèt m pa t tou al ansanm avèk misye wi nèg. Non. E si m konnen misye t anndan la menm, m t ap kreye tout fason, m t ap ale avèk nèg ki te envite nou pou nou t ale a menm. Wi, wi, bon, wi, bon. Men m di w pou rive anndan fò w mete w nòmal, kòmsi w mete w serye, wè sa m di w la, pi fò w fè ti jip. Non, m ap jere sa. Kòmsi pou jere tout bagay yo nèt, lè w rive anndan, rive a prestans, men nou byen toujou anndan, y ap pale w se yon sistèm anndan la. Kòmsi pou nèg yo ka gentan wè se yon odju ye, pou nèg yo, san ezite men yo tou mete w anndan menm. Ou wè sa m vle di w la? Ok, se yon bagay konsa li ye frè. Wi, men. Se yon bagay konsa li ye. Fò gen t ap di odji. Oh, depi w anndan papa, se met mouvman lame a sou wi frè. Ok, e nèg yo pa cho anndan non papa. Nèg yo pa cho anndan menm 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 non frè. Ou gen t ap bay menm pale, menm fòm jan pa, yo, ou gen lè gate. Non se pa gate, nou zanmi lontan. M gentan tande w ap di odji, w ap ouvri kò w. Oblije, se konsa game nan ye anndan. Yo, anben, men sa w ap fè. Ou pwale, ou mèt ale epi ou a jere fason pou fè yo pran. Mwen m pase fòm fòm anndan. Pa menm bezwen misye. Ou konn se frè m nou, nou Ye pa yo depi maten m ap chèche fè la, yo menm ti rès fè yo te kite m yo m ap chèche. Anben pa gen pwoblèm menn. N ap n ap va tcheke m. Ou konn tout kote m konn pase. Tout kote m ap jwenn ou, kote m ap jwenn ou. M ap vin chèche w pou n ka jwe tout bagay yo nèt pou n ka fè yon son anndan. Respè G. Kaka. Men misye ap di m respè G, OG, ouvri kò, geng, geng. Shit. Mwen fòm anndan. Mwen, mesye m pa ka pa, m pa ka pa manche avè l menm. Bòs mwen, pou yon moun m ap mande w la, m pa konn si w. Pale vit non men. Ou rekonèt mesye ki te ret anlè a, menm moun Bazilik yo? Monchè lanmèd pou ou. Ah, m ap pale a misye yo. Ou konn Idouvan? Ki bagay Idouvan mesye ap di la? Idouvan. Ou pa sonje Idouvan menm? Ah, gade non men. Silvouplè, ban m esplikasyon de Idouvan. Kote misye rete la? Idouvan m bezwen. Monchè lanmèd pou ou ankò. Tonnè, men lanmèd. Idouvan m bezwen mesye. It's ok. Ou rekonèt Atila Kato? Oh, on moun fou ye. Si m te fou, bon, se pa sa m t ap di w. Atila Kato se menm frè Idouvan, pi gran ke Idouvan. Nèg la pa konn kisa m ap jere. Bazilis Tik Tik, se papa Idouvan wi. Kote w jwenn Bazilis Tik Tik wi moun nan. Se li k papa Idouvan wi, ki fè Akala Kato pran lari menn. Èske non sa yo alèz nan ak de nesans? Sa yo kwè konnen, bon e konsa moun yo rele, se sa pou m di mèt. Ok, èske w konn Esperando? Esperando a m ap pale avè w. Misye vin gate jounen m, misye gate jounen m. Ou konn Choupanm? Ay fè ou tou non menn. Ou wè menm Choupanm nan, sa se kouzen Idouvan. E ou menm kijan w rele? M rele Akila Bado. E ou menm kòman w rele? Pa mande m koze. Misye gate san m mesye. Ou sanble avèk Idouvan, piga yo ki Douvan non. An Akila Kato k papa w? Ha! Tonnè krizòt sa son lòt non ankò. Ou konn Chanbala? Gad sa Bòz fè. Bòz pa fè anyen, menm Chanbala sa menm. Bòz gen pouvwa. Sa se gran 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 frè Idouvan. Akila Kato fè pil pitit deyò, li pa menm konn sa yo menm. Chanbala. Misye gen chans m pa gon baton nan men mesye. A baton pou kisa mèt? M ap mande w pou Chanbala, si se nan riyèl la li rete. La w ap fè oubyen la w ap fè? Se kote, epi ou menm m wè wi, paske yo toujou di m se nan riyèl sa. Li konn poste kounya m konnen m wè w poste nan riyèl la m panse. Yo yon nèg map swiv menn kounya w fè nèg la ale ou fèm pa wè kote misye fè. M eskize m bòs mwen apre ou ka èske ou ka banm non Idouvan nan èske ou ka di m kote Idouvan rete silteplè. Mande pi wo, mande pi wo. Ok M gon lòt non ankò. Ah ti pouchon èske ou konn ti pouchon? Ti pouchon wi menn se ou wè ti pouchon ankò? Sa se frè papa Idouvan. Frè papa Idouvan. Ay a Akila Kato pa la. Kounye a li kite ti pouchon pou veye Idouvan pou li. Men m ap poze w kesyon ou pa vle reponn. Dènye nèg sa fò w ta ban m non l. Fò w ta di m kòman li rele, fò w ta di m ki kote tou ou konnen m ka jwenn miche. Èske w konnen kèt, fè pawòl sa monte la. Misye sot bwè menn. Èske w te konnen nèg ki te konn pran pòz bandi? Misye rele Denojou. Ou pa konn misye menn? Ya. Bon, w pa sou sa, m ale tande apa. Se mesye si m te gon bout baton! M tap tou chimè jodi a mesye. On nèg map veye menn poum poum poum. Shit! Ok. Ou menm m pa, ok. Kòm m gentan wè vizaj ou won. Ou pa konn son chat.